Jodi a ou deja konnen nou vin avèk yon videyo pou nou. Tankou se yon vlog li ye. Mesye Daniel pral esplike kijan nou te rankontre. Kòm ou deja konnen deja, non pa mwen se Fabiola. Nou vin avèk yon lòt videyo pou ou. Make sure peze bouton abòne a, banm yon like epi tou mete comment anba pou si w bezwen konn plis bagay toujou. Ok Garnett. Ok, kòman w ye? Mwen la. Alright, bon, ou di konsa ke n pral vin pale de yon, Kijan nou te fè rankontre? Bon. Ebyen, men, kòmanse, w ap di nou, w ap di moun yo kòman nou te fè rankontre, men ba l verite. 100% verite. 100% verite. Alright. Dakò? Pinky swear. Let's go. Bon, mwen menm, istwa pa m nan, lè nou te rankontre, m se te yon ti dam, lè m lakay mwen, m te toujou rete avèk sèvyèt sou mwen, yon moun frape pòt la, lè m ouvri pòt la, lè m pale sèvyèt sou mwen, m ouvri pòt, m tande l ap mande pou yon moun ki pa renmen ret lakay la. Yo konsa n te rankontre? Ah, waw, ou sonje bagay sa? Tout moun ki konnen, m pa janm gen rad sou mwen kay paran m, m te toujou ap mache avèk yon ti kilòt. Men se pwoblèm sa m toujou gen avè w pou jiskensi wi, like, tout lajounen mache toutouni anndan kay la, like, ou pa ka mache toutouni anndan yon kay konsa. Ok, kijan n te fè rankontre si se pa t konsa n te rankontre pou la premye fwa? Men m konnen, men kan di m sonje yon bagay konsa vre, men lè konsa, mezanmi, fanm nan tou prepare. Aprè sa w va mande m kòman m fè gen pitit sa yo. Ok, an nou, ok, sa se konsa ke li te rankontre ansanm avè m. A di, menm jan ansanm avèk lè w al achte yon pen, ou parèt, ou wè pen an nan restoran an, pen an deja tou prepare, se konsa. But mwen, m te rankontre ansanm avè l, sa ki te gentan pran m yon bon ti tan. Yon bon ti tan. Wout la te long! Wout la trase li long anvan pou l rive sou mwen. An palan de sa, ki moun ki enspire w pou fè videyo sa, vlog sa ankò? Se yon ti dam ki mande l ta renmen konnen. Èske w sonje non l? M pa ka sonje non l, m t ap chache non l, m pa sonje l. Men si w ap gad videyo sa, se pou ou m fè videyo sa, pou w ka wè kijan mwen menm m te rankontre avèk mesye Garnel. Ok. So, dirèkteman mwen, bon m wè si m kapab kenbe story a kout, kòman m te rankontre ansanm avèk Fabiola. Rankontre ansanm avèk Fabiola, se te yon jou pandan ke m gen yon ti sè m ki te ansanm, pandan li te sot lekòl ansanm avèk yon ti zanmi l, pandan yo te anndan kay la, epi mwen trè souvan, like, lè m wè ti sè m, kòmsi avèk ti zanmi, pa sè m nan, timoun ki te nan, like, middle school, like, nan ti lekòl, bagay, kòman yo di middle school? Middle school, elemantè. Elemantè, like, school, like, m pa renmen pale ansanm avèk timoun sa yo paske m wè se timoun, epi Te nan segondè. Mwen m te gentan m te gentan fini segondè? Yeah, m te gentan fini segondè, tout ti bagay sa yo. Ou te yon filozòf. Filozòf, tankou pou moun Ayiti yo la filozòf. Epi se konsa, epi pandan ke m wè yo te anndan kay la, epi yo gen yon ti bagay yo t ap fè, yo t ap danse, yo t ap prepare yon bagay, epi li di m konsa ke al depoze pitit la pou li. Epi kòm m te ba pitit, kòm m te ba l yon bon ti jès tou, paske m te wè yo t ap danse, m di, oh yeah, yo, nou konn danse, ok. Aprè sa, genlè se li, m sonje se li ki te tou plis mande m tou. M di konsa, men pa gen pwoblèm, m ap pral depoze w. Pandan ke m nan machin nan, pandan m ap pral depoze l, epi m di konsa ke, ok, kòman w rele? Epi tèl non, tèl non, paske m abitye wè l deja tou, anyways. Epi m di l konsa ke, èske l gen sè? Wi, m gen, li gen plizyè sè. Ki laj yo? E men tèl laj, tèl laj. Oh, yo bèl menm jan ansanm avè w? Wi, tèl bagay, tèl bagay. Ke, èske yo bèl? Oh, gen youn, gen sa ki tèl koulè, gen sa, gen youn ki konsa, gen, kan di gentan ban m yon pakèt detay. Paske mwen, m gentan ap fè yon ti tchèk pou m gade, pou m wè, paske m nan moman sa, m a la rechèch de yon fanm. Paske, pandan ke m, diran pandan ke m te nan high school, like, bagay yo pa te tèlman bon pou mwen. Lè m di w bagay yo pa te tèlman bon pou mwen, mwen se yon tip de òm ke m renmen kòmsi renmen prepare nan sa m ap fè, m pa renmen kòmsi tankou fason bagay yo te ye a, yo te yon ti jan vrèman di. Imajine w kòmsi m di w sa, men, like, fason tè Amerika a sanble a, e pa tankou ti Ayiti, lè w tande w ap pase w gen ti baz, ou ka pran yon moun ou mache a pye ansanm avè l rive yon kote. M di konsa ke, si pou m gen yon fanm, nan moman yo, m pa te gen fanm, m di si m gen yon fanm, m ta renmen ke m bezwen machin. Menm lè m pa te gen machin, m di konsa ke m bezwen yon travay. Ou konprann? At least m kapab di konsa ke omwen m kapab di ban m al nan yon ti sinema avèk moun nan, ban m yon lòt bagay. But si m te sou de po bouda m, M depo bouda m epi se pa menm pou sa dirèkteman tou non, epi m te vrèman anbarase, mwen m poko te prepare pou m gen yon fi. Epi se sa fè m pa t al. Ou potko prepare pou antre nan yon relasyon. Wi, like m pa t nan, sè ke m pa t prepare pou fi menm, kòmsi gen, mwen m panse diferaman ansanm avèk yon pakèt gason. Wi, gen gason yo pa prepare men kòmsi yo jis kòmsi vle manje. Yo jis vle fè gagòt. Mwen, si m di m pa prepare, m di m pa prepare. M pa pral kòmsi konekte ansanm avèk yon moun, aprè sa then pou se m pral kraze kè moun nan, pakèt lòt bagay. M jis pa, m jis kòmsi, m jis pa vle fè sa. Sa vle di, se sa k fè gen anpil moun pafwa ki konn rive jwenn avèk yon baby manman, yon baby manman, yon fi ke yo pa menm renmen fi a, akoz ke yo vin pa menm renmen fi a, sa ka vin fè timoun nan soufri. Sa vle di ke m pa t vle al konekte ansanm avèk kenpòt tip de moun nan tou, apre sa then pou m tou rete avèk moun nan, oswa yon lòt, pou sikonstans lavi a fè w tou rete avèk moun nan, oswa yon lòt ti bagay. M di konsa ke m ap tann lè m prepare e moun ke m bezwen an, se moun sa ke pou m gen. Paske m deja konn ki tip de moun ke m bezwen, tankou lè m prepare, m te gentan menm priye pou sa menm. M di, ok, Senyè, ke kounye a jodi nan moman sa m bezwen yon fi, m pa te janm a la rechèch de fi, m bezwen yon fi ke pou m fè vi m ansanm avè l, m bezwen yon bèl fi, men kòman m vle fi a, men kijan, ki tip de karaktè fi a, kòmsi m jis kòmsi vle yon fi kounye a la, l ap ede m jwenn yon fi. So se konsa ke m pale ansanm avèk Bondye. Epi se konsa kòmsi nan menm semèn nan, m kapab di menm semèn nan oswa lòt semèn, se lè sa m vin rankontre ansanm avèk ti dam nan, m ap poze ti dam nan kesyon paske m gentan nan moman sa, nan moman sa ke m gen ti travay mwen, e m gen ti machin mwen, m gentan santi m yon ti jan plizoumwen alèz, m kapab mennen yon moun nan yon sinema, m gen dwa kòmsi gon fason ke m ye, ou konprann. Kisa k te pye kout pye pran devan l te. Pye kout pran devan. M pa, kòman ou kapab esplike sa, m pa byen konprann. Si w pa t gentan, si w pa t fè pye w long pou w te pran devan, kiyès ki t ap pran devan w? Bon, sa k pase la, se ke se pandan ke m fin pale ansanm avè l epi m konnen ke li deja esplike m, e fason li deja esplike m, m deja di konsa ke, ah, gen bagay, gen bagay. A li di m konsa ke m ta renmen wè sè l sa, espesyalman sè l sa ki nan menm laj, aj ansanm avè m nan, m ta renmen wè sè sa. Epi m rele sè m nan, M rele sè m nan, m di konsa ke, e entèl, entèl, kiyès entèl, entèl? M rele Rosemane. Rosemane di konsa ke, oh, tèl moun, tèl moun, an, la ke Rosemane gentan esplike m kòmsi, wi, se yon bèl, bèl timoun, lòt bagay. M di, oh, ok, ok, sa vle di m gentan. On bèl ti sexy, l pa gen On bèl sexy. Epi m rele, pandan m sonje m nan travay tou, m rele frè m nan tou. Menm avan ke m rele frè m nan, epi nan ti wout kanti bò lakay li a, se son de ti wout ke Ou toujou ap pase? M toujou konn ap pase, pase m te rete plis pa anba, fè li rete pa anlè. So, pou pran deyò a sou Dixie. So, pou pran deyò a sou Dixie, fò w pase nan zòn nan. Menm lè pafwa m konn pase nan kèk lòt ti zòn. Kounye a la, pafwa lè m ap pase, m jis tou pase l bò ti zòn nan. Epi gen de pafwa lè m ap pase bò ti zòn nan, kòmsi m wè, m fon ti voye je m konsa. Premye fwa, premye fwa lè m premye wè l la, kòmsi t ap ou t ap soti nan yon machin, ou t ap soti nan yon machin kòmsi l ap pwale, m tande l ap pale fò nan apatman an ankò. L ap pale fò, m ap pral, ok, gade. Sa se yon lòt videyo m gen pou m fè pou nou, poukisa m pale fò. Ok. Konsa epi, like, gen de pafwa kòmsi m fon ti wè moun nan tande lwen, but m poko ka fin byen kapab wè, men pafwa m jis kòmsi si m ap pase nan zòn nan, m tou pase nan zòn nan. Epi, gon lè m rele frè m nan, M di frè m nan konsa ke, èske w konnen lòt ti dam nan, lòt ti dam nan chè entèl la, ti chè entèl la. Frè m nan di konsa ke, Li fèk te la wi. Li di konsa, swa ke li te la yè ou yon bagay konsa, kòmsi li pale, kòmsi, epi m di konsa ke, li di konsa ke, oh yeah, kòmsi oh l ap pale ansanm avè m. M di w ap pale ansanm, m di madanm mwen wi nèg. M di madanm mwen wi. Mwen poko menm rankontre w fin gentan madanm. M di madanm mwen, m di madanm mwen an pale de zafè m pale tou but men tout pandan kòmsi ou vini ou vini lòt bò tou tankou m ap pou m kontinye avèk pawòl la paske se verite san sou sa n ap di. Wi. Tout pandan sa tou men èske tou èske tou kòmsi ou konnen frè m nan. Ou konnen sè m nan, kòmsi li plen, li plen frè tou. Èske ou pa te janm panse a, kòmsi like, oswa èske ou pa te janm gen yon ti zye, oswa ou panse a, ou ta vle, menm jan ke m ta vle wè lòt sè l gen tou, èske ou pa t panse a wè tout frè ke li gen yo tou? Verite 100 sou 100. Li pa t zanmi m, li te zanmi avèk sè mwen. Ok. So kounya ki lide m pral genyen pou ke m bezwen wè ki jan frè l sanble? Non, m pa konnen, men espesyalman kòmsi daprè sa frè m nan te fè m konnen, ok, ou te parèt lakay la. Wi. Men èske kòmsi lè ou pa t gentan panse, ou di, ah, m ta renmen wè plis frè yo, m ta renmen. But lè m te parèt te gen plis, nou te toujou gon baz tou nan kote nou te ye a, nou te toujou gon baz gason. So mwen m te toujou pran yo tout la se te fanmi yo te ye, e m te panse nou tout la nou te toujou la paske te toujou gon diferan gason kanpe kanpe nan menm ti area a. Men tout moman sa yo petèt 100 tan de lwen mwen m pa te janm fin wè l. So se pandan ke kounye a la, kounye a la detanzantan, detanzantan m ap rele sè l la, m ap di sè l la konsa, ok, anben ban m pale ansanm avèk lòt sè w la, m ap ba l ce sont des paroles, ban m pale avèk sè w la. L ap ba l avan-gou, just pou l ka pale. Jis pou m pale ansanm avè l. Paske m pa t posede telefòn nan ane sa yo, m pa t gen telefòn. Epi, chak lè li pa janm ban m pale ansanm avèk sè a, epi m ap fòse fè de twa lòt blag ansanm avè l, lòt bagay paske m bezwen pale avèk sè a. Epi, plizyè fwa, men gon lè kòmsi li te resi ban m pale avèk sè a, nou pale, m di yo konnen. Jènjan nou ba l de twa blag. Ah, li pa dòmi non nan aswè humm. Nou ba l de ti. Li pa dòmi, li bezwen li bezwen wè fi a fas a fas, li pa ka konn kijan pou l wè avèk fi sa. Nou ba l de, tankou se yon bagay kòmsi ki te, ki te, tankou se yon leman, leman an santi gon bagay, gon, gon bagay, gon bagay, kòmsi men ou poko janm fin byen wè bagay yo tèlman aklè, konprann. Epi se konsa pandan yon jou. Pandan yon jou, pandan m ap fè ti pase yo, epi menm pandan m ap fè ti pase yo, tankou m te gen yon bòs lòt bò a, te gen yon bòs lòt bò a. Bòs sa kòmsi li konn abitye ranje machin. Epi m di konsa, o bon, m pa pral nan garaj ankò ansanm avèk machin mwen an, se bòs Pyè pou ki ranje machin mwen an pou mwen. Se sa depi nan pòt mwen an pou bòs Pyè. Epi. M ap mande pou bòs la byen gran nan pòt mwen an wi. Epi menm lè m pa bezwen bòs la, m oblije m ale, m ale, m ale, m al tcheke bòs la, epi lè m gade m wè pa gen moun la, m di kèt, men ok, yon lòt jou, pa okipe w, m ap pran l, m ap pran l kanmenm. Epi gon lè pandan m ap pase, pandan m ap pase m fè ti voye je m, paske se nan yon wout pasaj ke li ye, m fè ti voye je m, m gade m wè. 3 moun chita. M wè lasirèn, labalèn, m wè tout bagay, kòmsi m di konsa ke, wo, kisa k gen lòt bò a la konsa? Tankou lè w pase bò yon ti dlo an Ayiti, yo konn di konsa ke gen lasirèn, gen labalèn, gen zing. Moun k ap lave, moun k ap. M gade, m di, wo, espesyalman kòmsi. Yo te nan yon ti mach, nan yon ti mach eskalye pa anlè. Epi m gade m wè tankou lè w ap pase yon kote, kòmsi yon bèl ti mang. Epi moman sa ou te jòn! Ou te sanble avèk yon ti Spanish tou wi. Gen lò, gen lò te sèvi nan moman sa, m pa konnen, m pa konnen. Oh, paske m wè ou te. Ou te jòn! A kilè ou te sèvi? Sanble m pa konnen, m pa konnen. Lè m te Ayiti, m te pi grimèl. Oh, m pa konnen fè m di sa paske sèlman m wè, sèlman kòmsi m te wè w kòmsi like tankou se yon bagay. Ki bagay moun. Papa m se blan wi yo rele papa m. Ok, fè m tcheke pou mwen. Epi, epi guys, epi lè m parèt, lè m parèt, M wè sè a, m wè li menm, m wè yo t ap penyen. Yo tou de, nou tou de t ap penyen manmi an? Non, mwen t ap penyen, mwen te chita nan telefòn. Epi lè m parèt, kòmsi m gade, m wè l, m di, salut, kòman nou ye, bagay, this and that. Epi m gade, m wè, m ap gade, m ap gade l nan zye, m pa konn si l ap gade m tou, mwen m te gentan fin. Nou toujou ap kache, nou menm sa. Ou wè gason, ou wè ke nou toujou, depi m deja renmen yon moun, M deja wè m gentan renmen moun nan, m deja wè kòmsi moun sa kòmsi se yon moun kòmsi ta but why nou menm fanm yo nap kache bagay si w wè ti nèg la parèt wè ti nèg la anfòm fò kòmsi gon bagay ke ou konprann M pa t a la rechèch de mennaj, m pa t nan a la rechèch mennaj, m pa ka ap di konsa ban kredi m. Se lè yon moun ap chache yon bagay, lè yon moun ka di ok. M pa t nan la rechèch. Si w pa bay verite, gen medam anba live la la, y ap di, y ap di bagay la kareman, ou konprann? So ok, ban m kontinye paske yo kapab wè mwen se yon moun ki ba l tout bagay la. Si w ap sere, y ap konnen, ou konprann? Ou gen dwa sere, men se pa moun ki anba live yo w ap ka sere. Ou konprann? Alright, n ap kontinye. Oh men si sa fè m di w se pou w pale, ou bèlè pale. Oh, pou m pale? Ah, ok, n ap pale. Paske ou te sou tè, m te sou mennaj li. Ok, ok, se konsa ke sa tande, ou konnen n ap prale. Epi se konsa ke m fin pale, kounye a la nan moman sa m fin plis kapab wè ansanm avè l. Epi se konsa ke nou. Epi tou, ou te di w se mè m pral fè. Ou bliye? M te di w m pral fè mè. Depi Ayiti m te gentan di w m pral fè mè. A men se afè ke m te prepare m te fè pè tou, ou konprann? Sa di fè m te gade m te prepare m te fè pè. Epi se konsa ke li menm nan, li te wè ke se konsa nou te rankontre pandan ke m vin frape pòt kay Pyè, epitan se li menm nan sa ki vin ouvri l. Pandansetan, menm anvan sa, ou wè tout konbyen de tan ke mwen fè pou m kapab rive pou m vin frape pòt la. Pou m vin frape pòt la, sa vle di sa fè m di w sa, lè w wè yon pen, ou wè pen an tou pre pa w, ou pa konn ki kòman ou bat pen an pou pen an vin rive la. Ebyen, se konsa ke nou te rankontre, epi nan sans kounye a la, epi konn m vin yon ti jan pale pi alèz, epi kounye a la, pafwa tankou se l al mennen, li gen dwa, li ke al depoze sè a, konn se lakay mwen, lakay lòt ti sè a, epi konn se m tou pwofite, konn se la kan pale ansanm avè l, konsa nou vin ap kòmanse ap chanje enfòmasyon, nou kòmanse ap pale, ap date. Men, tout bagay sa tou, genlè sè a panse ke se, sè a panse ke mwen se blage m t ap blage l. Paske mwen m pa te janm kanti sou sè a, epi depi lè m fin kanti pran bagay la, kanti la. Dèske w konnen telefòn li, li genlè konnen se li ou renmen. But mwen m pa te janm sou, m pa te janm sou, m pa te janm sou sè a. Wi, frè m te bezwen konn bagay sa vre wi. Wi, se paske m te tande yon bagay konsa vre. Èske w te renmen manmzèl anvan? Men nan ki bagay m te, m pa di konsa mwen se yon tip de gason, Si m parèt on kote, sa m bezwen an, se li m bezwen. M pa pral kòmsi fin al manje yon bagay. Apre sa, kan jis pou m al pran refinans sa k t ap tann mwen. Sèke m pa te sou sa menm, m pa te sou pati relasyon menm. Epi moman ke pandan m sou relasyon an, kòmsi moun kòmsi m bezwen an, moun ki deja nan tèt mwen an, jan m prepare a, m jis bezwen. Kòmsi yon tip de nèg tankou m gen dwa ka vagabon, wi. Sa pa vle di m bon pase tout moun non. M gen dwa vagabon, wi. Men apre m fin gen sa m genyen an. But si m poko gen sa m genyen an, sa vle di a nenpòt lè sikonstans kapab tou mete w la ansanm avèk yon moun. Se konsa mwen pafwa kanti m panse bagay yo, m wè bagay yo. Sa vle di like se konsa kanti sa vin. Se ke gen anpil moun pafwa tankou m gen dwa diran pandan m ap fini tout high school, junior, like senior, kanti like philo, like segondè, bagay sa yo. Gen moun ki toujou like plizyè fi ki mande m pou m al nan pwòm ansanm avèk yo. Gen nan lè sa m poko menm rive, nan m poko menm ap nan philo menm, m poko menm nan, m poko menm yon junior menm, like senior menm. Gen moun k ap mande m kanti m al nan pwòm ansanm avèk yo, depi m soti nan 10th grade. Epi like m gade, paske gen, ou like m pa t yon moun kanti ki di konsa, ok. Pouvi ke ou renmen m, ou vi renmen m, sa gen anpil moun kan di pou eskensi gen dwa di, ke men m sonje ke jan m te renmen ti nèg sa nan high school. Men sa pa vle di gen kèk lòt moun ke m pa te renmen non. M gen dwa ap gade, men ou pa konn wè gen de lè moun ou renmen an. Ou pa konn wè moun ou renmen paske se li menm san w al avè oubyen kè w bat pou li. Moun sa pa menm jan pou ou. Feeling nan pa menm jan pou ou. Epitou moun ki gen feeling pou ou a, epitou se e li ou pa vle. M pa te janm prepare m kòmsi pou m te nan yon bagay, m deja konnen m te jis, espesyalman m te jis bezwen yon preparasyon tou. M pa yon moun kòmsi ki, m renmen jis preparasyon. Yeah, paske ou te kay paran w, ou pap leve lou, ou pap leve lejè. E m konnen jan fi yo nan lari a yo frekan, ou konprann, like. Yo bezwen fè zong, yo bezwen fè cheve. Non, se pa pou di ke se yon nèg ka pral di konsa ke me lajan, me lajan, me lajan, men m jis kòmsi prepare m nan yon fason. Kòmsi m gen dwa di konsa pou m al nan yon ti sinema avèk moun nan, bon m di lè konsa fanm nan ap respekte w, ou konprann? Men si w pa prepare w pou yon bagay, kòmsi m wè l, daprè mwen, m santi ke li jis pa te yon ti jan fè sans, men si se yon moun ou t ap gaspiye lòt bagay, ou pa gen pwoblèm, lalala, manje toupatou. Wi, se pa manti. Enben, se konsa nou te rankontre, paske m t ap li yon kòmantè, moun nan te mande. Fò w di non moun nan, wi. M pa ka jwenn non ti dam nan, li di ta renmen konnen kijan nou te fè rankontre. Se kounye a m ap chache non pou m te ka di non an nan videyo a, but si w ap gade videyo sa, se pou ou ke nou fè li, nou di w kijan ke nou rankontre. Si w ta bezwen konnen plis bagay de mwen menm avèk Ganel, w a kite yon mesaj nan anba videyo sa. Make sure ou ba l yon like, epi tou share li tou pou lòt moun ka gade. Ebyen n ap di w tou like kenpòt tip de videyo ke w ta renmen ke nou fè tou, like fè nou konnen epi dirèkteman nou gen dwa panse pou nou kapab fè videyo sa epi rete branche sou chanèl yo. Epi tout moun k ap gade tou, fè si ke ale subscribe sou channel Fabiola a, subscribe. Paske a chak lè kòmsi ou subscribe sa vin ba l plis yon motivasyon pou nou kapab travay toujou. Mwen menm deja, mwen se yon moun ki fèt tou motive, men li menm nan, like, m panse ke sa kapab fè l plis motive paske nou gen plizyè lòt bagay nou, pafwa nou konn fè ti prank, nou konn fè lòt bagay, nou konn nou gen feyton kòmsi k ap soti, yon pakèt lòt tip de bagay sa yo, sa ap ba l plis motivasyon lè ke w abòne ansanm avè l. Fè si ke si ke w renmen nou, like Team Garnel, Team Fabiola, ale kòmsi sou channel pa l la, tout moun yo, ale sou channel pa l la, epi like, subscribe, subscribe, epi lè konsa, l ap fè plis videyo pou ou menm, lè konsa w ap wè plis bagay, plis movie, plis lòt bagay, ok? Plis enfòmasyon, ou ka konnen plis de lavi nou. E si w vle ta konnen plis bagay de mwen menm tou, w ap wè sa nan videyo yo. Ebyen, yon dènye mo oswa èske nou fini? M pa konnen. Menm menm maryaj tou, nou ka bay moun lide kijan pou ka kenbe yo, like si w gon pwoblèm avèk mari w, kisa w. Ok, an men menm m fin bouke travay konsa apre sa kanti menm menm yon ti bo m pa jwenn pou fè moun yo kontan. Valè bo ou Valè bo. Oh non like se pou like fè moun fè ba moun yon bagay ah. Bon gen bagay. Ok guys, jan w wè nou ye a se konsa ke nou ye. Se konsa ke mwen son moun kòmsi ke gen kèk lòt bagay pafwa kòmsi yon moun gen dwa ou gen dwa kòman m te kapab di sa. Yon moun gen dwa gen yon bagay ke ou pa rete ladan l, ou gen dwa, m gen dwa, m gen dwa pase 50 djòb, m pa rete nan djòb yo, but se pou fanm, mwen I'm a keeper, sa vle di like fanm nan, m ap kenbe fanm nan. Mwen m pa yon gaspiyay. Ou make sure ou chache moun pa w la. Wi, m fè si ke m chèche moun pa m nan, e se yonn nan teknik ke kòmsi like ki te itilize, kòmsi like m jis di ke ok m jis bezwen yon moun kounye a la pou m kapab fè vi. E m te konn fè pase mizè nan kòmansman? Fè m pase mizè? Sa w panse? Bon, fè m pase mizè, li, mwen, tip de gason tankou m li pa t ap, li pa t ap tèlman fasil. Pa, ou m pa t tèlman, jis on, jis on, fon de twa jou bagay, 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 bagay yo pa te tèlman. Bagay yo pa te, tip de gason, m te twò, m te twò cho tou. M te twò cho. M te twò cho tou, kan di la, oh, lè m gade m wè ti tomat, ti tomat la wouj. L ap keyi mango, l al dèyè mango. Wi. Epi, m kwè ke m ba l tout verite, m pa konn si ke ou menm gen kèk lòt verite ou pa te di. M bay tout verite, paske m te di w 100% verite nan videyo sa. Pou moun k ap gade nou, si w renmen sa nou sot esplike w la, ou ta renmen plis bagay toujou, plis detay de relasyon an, w ap fè nou konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm guys, abòne, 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 nou renmen w la, kontinye ba nou love la, subscribe sou channel mwen an, Garnel Ambroise, subscribe sou channel Fabiola, Fabiola Daniel, epi se konsa ke nap. Lanmou nou gen pou ou a li san parèy. Se te Fabiola!